Sa m ta fè kounya? M pa tande Kiki menm non. Fò m ta call misye pou m tande, paske m pa tande l kèk tan. Bon, ban m rele misye m wè la. Telefòn misye ap sone, m pa konn kot misye ye. Yo, Kiki sa k gen la? Ou pa kiyès menn? Angelo wi menn. Ah, m pa t panse sa non, m pa t panse sa menm non. E kounya m chita la m ap panse avè w menn, m di a ban m ba w yon bri menn, m pa tande w. Kòman sa ye menn? Kote w ye menm? Oh, ah, ou pa fin serye menn. Sa vle di Biden ou tonbe menn, ou pa di m annik w ale ou pa di m menn. Ou serye menn? Non, men e pa kesyon de ou pa t konnen, sa vle di ou te gentan konn sa ap fèt. Ou te gentan konn yo fil pou ou. Menm si ou pa t di m sa, men m panse lè w ta prale ou ta di m monchè. Amitye trayi menn. Ah, e paske m pa tande w menn, m rele w, m di ban m rele w la pou m tande sa k ap fèt, pou m tande kote w ye. Men m pa tande w menn, m di ban m rele w. Ay di konsa menn, ou fè m sezi wi menn. Oh, m pa t panse sa menn, yon zanmi pa yon jwèt non menn. Bon, m te ka panse nan may mwen, se mwen ki te zanmi w, ou genlè pa t zanmi m, paske m pa panse ou te ka fè yon bagay konsa. An pasan menn, kòman madanm ou ye menn? Serye? Ou pa tande l, kòman ou pa tande l la menn? Bon, madanm ou menn ou pa tande l, kote l ye? Depi lè w rive a ou pa pale avè l? Enben, depi kilè w ale menn? Ou genlè ale bon tan menn? Pase m pa tande w lontan menn. Nan travay mwen m ye la menn, di ban m ba w yon kòl la menn, m pa tande w. Sa k pase menm? Di m, ou konnen nou toujou pataje ti bagay nou menn, di m non men frè. Bon e frè m ou ye tout tan. Wi menn. Wi, men an pasan frè m tande yon bagay ki gaye nan zòn nan la, m ta renmen e sa fè m rele w plis pou ta ban m yon ti enfòmasyon sou sa wi frè m. Konsènan de cheri w m ap pale avè w la wi. Ki te de bon zanmi ak madanm ou an. Wi. Men yo di m, a vle di ou konplis de lanmò a, paske ou te la, se a fas ou sa pase. M panse ou te ka pale m de enpe de sa k pase a. Bon, e frè m ou ye, m panse, enben m ap tann ou, m ap tande w. Oh, ou konnen ri pou mwen, ou konnen nou toujou konsa, a vle di nou toujou ap trip. A vle di m ta renmen ou ban m yon ti enfòmasyon de sa. Paske m yon ti jan lwen, paske m pa konnen. Menm si y ap di, ou konnen m p ap janm kwè nan sa y ap di a. Paske se ou k patnè m. Wi. Serye? Pou jan m te wè w zanmi sa? Bon, m te met nan may mwen, m te gentan panse yon bagay konsa, men, a vle di se madanm ou. Wi, m gen bagay m pa t ap janm ka di w, men m t ap swiv sa. Paske pou jan m te wè yo gen yon amitye. Men, m pa, kòman li tiye tèt li a? Men kwè e pa ou menm ki fè sa? Ou panse ou pa konplis? Men, pale m, pale m, di m non. Kòman li tiye tèt li a? Kòman e li ki tiye tèt li a? Oh, serye? Ou fè m sezi, m pa ka konprann. Talè, li pote dlo a pou ou menm. Kounya la, li bwè dlo ankò. Men ou menm ki kote ou te ye kounya? Sa vle di ou chita la epi l bwè l, epi apre sa li tou mouri sou plas? Men èske se pa manti w ap ban mwen, nou serye? Bon, m panse si se sa, sa vle di sa w di m nan e li m pran. Men m panse si yon bagay konsa, jan w fè l la, li bon. Sa vle di Biden ou te tou tonbe epi w tou ale. Men tout sa k fèt, se volonte Bondye. Wè, m panse, pase Si moun nan, si toutfwa mennaj ou a ka fè, ka ranje avèk cheri w konsa pou yo fè yon bagay konsa. Wi, men sa vrèman tris. Wi, sa vrèman fè m mal, men konsa tou, sa ka rive ou menm te ka pèdi tou frè, men tout sa k fèt se volonte Bondye, tande frè m. M vrèman kontan frè m. M pa kontan l mouri an non, men m kontan ou lage pye w la. Paske bagay la vrèman gaye nan zòn nan, vrèman bay pwoblèm nan lokal la. Wi, paske ou konnen zanmi m ou te ye, lè yo pa wè w, y ap mande m pou ou. M oblije di m pa wè w tou, bon mwen m pa t konnen tou. Si m pa rele w talè a la pou m konfime kèk bagay, m pa t ap konnen. Oh, yo, Dani. Oh, oh. Kòman w ye la? A pa e ou k chita la? W ap boule limyè wi. M pa wè si e ou non. Ah, e mwen, mwen. Oh, oh, kòman w ye la baz? Anfòm, wi, fon ti chita. Oh, oh, pati m ap pati, w ap di m fon ti chita. E pa depi lè nou te fin pale a m pa janm wè w. Ah, ou konnen pitit, e pa fòt mwen bay sa, ou konnen depi m poko jere bagay yo, e sa fè m pa mete w sou kou, e ba yo m poko jere wi. Ah bon, m ap tann ou pa janm di m anyen, ou pa ban m bri. Ah, ou konnen depi m te gentan sou kou m t ap ba w bri, sa w konnen k pase la, okontrè se lakay li m prale la wi. E lakay li m prale, ou menm sa w ap fè la a? Ah, ou konnen, kote yon patnè m vini, li di m chita la pou m tann li, epi Ou ret ap tann li? Ah, enben mwen menm e lakay li a m prale la, okontrè m ap tou pale de sa avè l, epi m a rele w nan telefòn pou m di w sa k tonbe. Ah, enben oke, pa gen pwoblèm non. Enben ou konnen e sòti m ap sòti, m pa rete non baz. Enben oke, pa gen pwoblèm. W a di m sa k fèt. Degaje w rantre lakay ou wi. Enben oke, m ap fè sa. Enben oke baz. Ya. Ouh, mezanmi, gad yon solèy cho. Ouh, sa resi pi rèd mezanmi. Peyi pa bon nan dèyè moun, solèy cho nan dèyè moun. Gad yon lavi mesye. Antouka nou menm Ayisyen nou gen pa nou wi pou nou pase. Ouh, epi yo ta vin ouvè. Bonswa. Oh, bonswa chéri, kòman ou ye? M anfòm, wi, gras a Dye. Ou anfòm? Wi. Manmi la wi, pa vre? Wi, li la wi jodi a. Ah, ebyen ok. Dakò. Ebyen ok frè m. Paske nou pa, m pa tande w lontan. Se pa rapò de sa m tande nan zòn nan ki ap pale a, m te rele w pou m te plis konfime. Bon, m panse n ap pale ankò. Pòte w byen. Bòn jounen. Epi m pral chache wè Arichana pou m ka konfime plis, epi pou m ka pale avè l, pou m konn sa k ap fèt. Ebyen ok frè m. Kèt. Sa vrèman tris wi, jan demwazèl sa pèdi lavi l la. Hum. Men, kè m pa fè m mal pou li, paske m te ka pèdi zanmi m nan tou. Men, se li k pase. Se konsa pou sa te fèt. Bon, m pral ale rele Richana la kounya la pou m konnen. Genlè lakay li a pou m al ale la wi. Pou m al vire m al lakay li a. Sa m ta fè ankò? M pa k rantre lakay la kounya fò m al kot Richana wi. Ay! Ala pote m ale wi. Ban m ale. Non, m pa pral la. Waw! Pandan m sonje la, bon m tou rele Richana. M pa konn si m ap jwenn li. Alo? Bonswa. Kòman w ye? Mwen anfòm wi, se zanmi Kiki a. Wi, Angelo. Wi, m bezwen w pou nou ta fè yon ti pale. M pa konn si la w ap disponib pou jodi a. Wi, ou te tou ap soti? Kounye a kote w ye menm? Nan ri 3 a? An, ebyen, pa gen pwoblèm non, n ap kwaze pi ba. Dakò. Ebyen, m ap vini. M al kote l la, m pa konn si m ap jwenn li. Mami? Bonsoir. Bonsoir. Men Dani m pote pou ou wi. Kote w te ye k fè w jwenn Dani? Sou lakou a m te ye wi manmi. Sa w t ap fè sou lakou a? M te chita. Kòman w te chita? Mwen k te di w al chita sou lakou a? Non manmi. Ou gen pou wè deyò a wi l te ye. Non e pa deyò a l soti. E tande l tande m ap frape la l ouvè pou mwen. E pa vre l pa sot deyò a. Ou menm tifi sa w pap kite jalouz. Mwen menm oh pitit m ta bon pitit konsa pou mesye. Non e pandan l tande m frape epi li ouvè pou mwen. Li vin ouvè pou mwen. Ok. Ebyen ok. M nan lakou a. Ebyen ok. Wi, alò mwen menm pitit. Anfòm madanm. Ou anfòm? Anfòm cheri. Ou poze la w ap fè bouboul, w ap fè sa k bon. Ki pa sa pitit, travay ap fin avè m pitit. M oblije pran ti tan sa, m oblije vin chita. Ebyen e konsa wi sè m, ou pa ka chita san fè anyen, ou oblije. Dayè ou gen pitit sou kont ou, ou plen bagay pou jere, ou pa ka pa travay non. Pitit, mwen vle al travay la pitit. E sitou jan peyi sa prale nan men nou la pitit. On moun ki gon ti tèt travay nan men se kenbe l fò wi. Paske moun pa renmn ka jwenn travay ankò. E pa sa ankò, ou konnen avèk tèt mwen m ap travay, konnen e biznis m genyen. Men ou konnen fò m oblije kif kif ladan l paske moun yo tèlman degoutan. Lè m pa vini, yo pa tankou travay byen. Lè m la m ap ba yo chalè, bay sa yo pou yo travay, travay. Ou pa manti vre non pitit. Bon. Kounye a la w ap fè sa bon, a yon ti mennaj ou t ap ekri la? Ki bò pitit la? Ki mennaj m te ye? Bon pitit, kounye a la y ap fè sa bon m ap jwenn m pa nan bagay mennaj menm. Kijan pou pa nan bagay mennaj la? Kote w jwenn nan sa w ap di a? Oh, sa w ap di la Dani? Kounye a pou bèl grenn fanm tankou w, panse w te ka vin viv la san mennaj? Non, m pa bezwen moun nan vi m. Ou pa bezwen moun nan vi w la. Fabi sèlman epi m fini. E vre? Aprè Fabi fin mouri, m pa nan pran moun ankò, m pa nan pran gason ankò, m fini. Epi. Antouka, ban m di w, sa m ap di w la, sa peut arriver. Ou menm ou ka toujou santi l deranjan, men pou mwen li pa pase deranjan paske Si m ka di w sa se paske se pa yon move bagay. Antouka mwen menm m gon ti grenn pou ou wi mwen menm m byen gon ti grenn pou ou. Gon ti diri 100 fay. Oh wi. Non m pa nan met moun nan vi m. Se pa bliye Sabi son ti fi li ye. M ap leve Sabi. M pa ka nan pran gason met ansanm ak pou m mete nan kay la ansanm avèk Sabi. Pou Sabi wè m ap antre avèk gason isit la pou l pa M konprann sa w di a wi. Men depi se yon moun serye ba e pa move moun m ap met nan men w. Non sèlman bo ti gason bagay sa yo. Epi ankò se moun serye. E lè sa l te ka deranjan, ou konprann ou oblije rilaks ou min pou m ka ba w moun. Ah, m pa fin dakò. M ka konprann ou, men reziye w men, reziye w. Sof ke m ap fè l vin kote w, sa w panse? Fè l vin. Enben ok. Oubyen kòm m pa konnen tou jan rankont la fèt e m ap fè w planifye avè l nan telefòn. Dakò. Enben ok. Ok. Salut beauté. Bonsoir. Kòman ou ye? Mwen anfòm wi, e ou menm? Mwen anfòm wi. Bon, m pa wè kote pou nou chita la non. Pa gen pwoblèm. N ap chita la? Wi, n ap pran l la. Waw! Kounya pitit, ou genlè pa prepare anyen menm menm menm. Jodi gentan mardi wi, e demen nou pral fè netwayaj la. Humm, pa enkyete w, m gentan ranmase tout rad mwen, e rad Sabi, tout bagay sa yo m gentan fè tout. Ou konnen m pa pral avèk anyen la, m pa twò fokis. E vre? Sa vle di la tout bèl salon sa yo la ou pa pral anyen, kwen an m ap gade lòt bò, ou pa pral anyen. Kote m pral a bagay sa yo pitit? Bon, kote m pral avè yo? Bon, kay m achte a li tou gen tout bagay ladan m pral la. Kote m pral a bagay sa yo? Epi tout bagay sa yo la lontan m pa vle yo ankò. Sa e pou yon moun k ap vin afème isit la. Epi tou pou yo tou jwenn bagay pou yo ka bayite kò yo, ou konprann. Pitit yon sèl grenn bagay m pral avè l. Se yon ti bagay mari m te ban mwen. Oh oh. Yon ti kado bagay de sa m t ap fete katriyèm ane anivèsè de maryaj nou pitit. Oh oh. Kounya l te ba ou l. Lè konsa bèl ti bagay. Bèl ti bagay. E nèg la soti, lè sa l te soti Etazini l vin avèk bagay la. M tèlman kontan. Oh. Enben fò ta montre m li wi. Montre li menm, wi, tripotay. Oh, bèl ti bagay la la. Gade fason bèl bagay ou genyen. Pou di ou pa pral ak tout ti sa yo. M pa bezwen. Sa li renmen yo vre m pa pral avè yo paske m pral achte lòt. Ey, pitit, kay sa tèlman gen bagay sa yo. M pa fokis. Men ti bagay la gade. Oh, men ti bagay la gade. Franchman. Oh, li bèl vre wi. Ou pa kraze l wi. Non, m pa kraze l cheri. Pa kraze l. Antouka, wow, bèl ti souvni wi. Ou pral pran bagay? M pral pran bagay. Ebyen ok, mete l la. Dakò cheri. Ok. Kyèt mesye, ti bagay sa volab wi, fò m ta vòlè l wi. Kote l, ou kwè l ap gentan vin kenbe m? Kòman w ye menm? Ah, m anfòm wi, e ou menm? Bon, nou la, e n ap swiv. M wè vizaj la vrèman anfòm. Wi, ou konnen, n ap lite. Ben, se yon peyi lite li ye. Wi. An pasan, kòman naj ou ye menm? Ah, pou m byen di w, m pa konn depi kilè m pale ansanm avè l. M rele l, m pa jwenn li, m pa konn kisa l ap regle. Kòman sa ou pa tande l menm? M pa tande l, m al lakay li menm, yo di m konsa ke l chanje kay, se lòt nouvo moun m wè nan kay la. M pa konn sa k ap pase non. Bagay serye? Wi. M pa kwè non. M trè serye avèk sa m ap di w la, paske m tcheke l. M mande pou li, yo di m konsa, sa fè lontan li pa ret nan kay sa ankò, se lòt moun ki ret ladan l. Tèt chaje, bon, mwen m pa okouran de sa non. Kòm se zanmi l ou ye, m panse kanmenm ou ka gen kontwòl li. Sa w di a e verite, men m panse sa. Kounya, ou di m ou pa pale avè l, an pasan, an pasan de zanmi w lan menm, ou pa tande l tou? Menm li menm tou. M rele l. Zanmi m nan te toujou ap pale m de li. M rele l, m pa janm jwenn li, m pa konn sa k ap pase non. Ou pa jwenn zanmi w lan tou? Non, m pa jwenn li. Li konn tcheke m, li pa fè sa ankò. M pa konn sa k ap pase. Ou al lakay li, ou pa jwenn li? Wi, m al lakay li, m pa jwenn li. Tèt chaje. Sa vrèman tris. Wi, sa fè m mal wi, paske ou pa ka gen yon mennaj pou pa janm gen kontwòl li, ou rele l, ou pa jwenn li, ou al lakay li, li chanje kay san ke l pa di m. M twouve sa vrèman biza. Mwen gen yon bagay m t ap di w, m vle di w tou, men m pa panse, m panse w ap gen ase de fòs pou tande. Kanmenm, ou mèt di m li. Ou pa janm tande zanmi w lan? Non. Ou konn zanmi w lan mouri? Sa w di m la? Ou pa janm konn sa? Cheri mouri? Sa vrèman tris, paske lè m vin okouran de sa, sa vrèman tris. Pa ban m. Bon, sa poko anyen toujou. Ou konn mennaj ou a, li tonbe l ale? Sa w di m la? Sezisman. Woy! Li pa ta fè m sa. Ou konnen, pa rive konsa, lavi a e konsa. Se sa k fè m pa janm gen kontwòl yo a. Dani, kote manmi w? Manmi w antre anndan wi, l al regle yon bagay. Christoo, sa e ti zanmi manmi m wi, salye l non. Bonsoir, bonsoir. E pa ti zanmi sa, bon, ou pa vle w zanmi an? Wi. Oh, epi w vin la avè l? Wi, bon ti zanmi l ye wi, m okipe manmi m. Bondye fè w konn bout manmi w. Wi. Antouka, mete l chita avè m. Kòman w te pase semèn nan? Ah, m te trè byen wi, e pou ou? Trè byen wi, gras a Dye. Men anpil fatig akoz leson, devwa. Tèt chaje. Apre sa, sa w regle menm? M tou la wi, demen si Dye ve manmi m pral fè netwayaj nan kay la. Ah, ok. Ey, Manman w te di w pou di l bagay sa, ki pati sa? Non, manmi m pa konnen non. Manman w pa konn si w di l sa? Non. Bon Dye fè w konn kiyès ki manman w lan? Ou konn kiyès ki manman w lan? Ok. Kòman sa Angelo eksplike m flou mennaj mwen Biden zanmi m mouri kòman sa m pa konprann eksplike m flou. Se jan w tande l la. Daprè sa m aprann, yo fè m konnen ou konplis de lanmò a. Kòman sa m konplis? Wi. Eksplike m pa konprann, m poko konprann. Paske se yon pwazon cheri w mete nan dlo pou l te bay Kiki. E Kiki arive, li arive ba l pawòl, li fè l bwè dlo a. Epi li mouri. Bon, chans pou li, Bondye te pou li, Biden li tou tonbe, li tou ale. Oh, pwòp zanmi m t ap touye mennaj mwen. Jan li vin kote m, l ap mande m nimewo telefòn mennaj mwen pou l veye nèg la pou mwen. Epoutan e sa l te bezwen fè. Lòm e konsa ye. Yo pa renmen byen. Mezanmi. Bagay la fè m mal. Ebyen kòm ou t ap soti, jan m wè w la, konsa w ase figi w. Ou p ap ka soti ankò, m panse pou jan m wè w la. M p ap gen kouraj la, m p ap ka mache. Ebyen ann ale paske m gen yon bagay m pral fè. Sa ye la? Jan w wè l la pitit. Sa vin a zanmi l la. Sa vin sa tifi sa vin fè la? Kote m li vini an manmi? Kòman kote li vini an? Se kòm sa m te di w? Ou pa di m anyen non manmi. M pa di w anyen? Non. Franchman wè anvan w fè tansyon monte m nan vini m pale w. Vini m pale w vini m di w pawòl. Ou menm tou swiv mwen tande. Fò w rete la pi gò mwen avè m la. Franchman. Kisa m pral fè? Jeff. Bon m rele Beyoncé. M fè l vin kote m. Alo Beyoncé. Vin kote m silvouplè, si w pa twò okipe vin kote m. Wi m ap tann ou, m ap voye adrès la ba ou pa yon sms. Ok. Oh! Se sak fè m te di Sabi m pap vin la wi. Gade jan madam nan ap fè m wont devan moun. Humm. Bonswa pitit, sa gen mwa ou rele m wap kriye. Pitit chita, chita gen koze. Gen koze, banm chita. Kòman w ye menm? M anfòm wi, m pa ka mande w si w anfòm wap kriye. Pitit bagay yo anpil. Oh, di m pitit, m tande. Bagay la di pou mwen, la dlo tranche. Oh, gen bagay. Ou kòmanse fè m sezi wi la. Pitit, ou sonje mwen avè w te zanmi lontan sa? Ou konn ap ban m konsèy, m ap repouse w. M te pran w pou pi gwo trèt ki egziste. Ou sonje de zanmi m t ap pale w Cheyou? M te fè l konfyans anpil anpil. Li vin kote m, li pran randevou ansanm avè m, li di m konsa ke l bezwen nimewo mennaj mwen pou l pran enfòmasyon nan men l, pou l ka veye nèg la pou mwen plis. Ou konn sa manzè fè? Daprè enfòmasyon m tande, yo di konsa, Cheyou envite Kiki lakay li. E pwazon l ta pral ba li. Oh! Sa w di m la pitit? Mwen dat m konn ap pale w, ou pa t janm vle tande m. M pale w. Ou di konsa, oh! Cheyou, Cheyou, Cheyou. Kounye a men nan kisa Cheyou mete w? Mwen si m te konnen, se ou menm m t ap kole sou. Mwen t la m kole nan dèyè tifi a, m kole la, m kole la. Epoutan, e menm ki se pi gwo trèt mwen. Sa w di m la, oh oh, gen sezisman toujou? Oh! Sezisman toujou. Di m non. Sezisman ou di m wi. Jan m ye la. Ebyen e li k touye premye mennaj ou te genyen an. Sa w di m la? Cheri wi. Tout lè m ap di konsa oh kite l kole sou w konsa m ap ba w konsèy ou pa t janm vle tande m. Mezanmi cheri w k ap fè m bagay konsa wi. Cheri wi. Zanmi pa m nan wi. Ebyen bon pitit ban m di w. Ban m nouvèl mennaj ou a non. Pitit e bagay sa k ap plis touye m nan. Nèg la al Biden li pa menm di m sa menm. Mezanmi! Mezanmi! Ou pa ta touye m konsa. Sa fè m mal wi. Sa vle di sezisman sou sezisman w ap pran wi. Bagay la fè m mal. Men pitit fò w pa kriye, konsole w. Pa kite sa twò afekte w. Paske lavi a e konsa l ye. Antre lakay ou, repoze w. Epi n a pale plis. Ou konnen m ap toujou la pou ou lè w bezwen ti konsèy. Ou mèt rele m, w ap jwenn mwen. Ok, mèsi paske ou vini. M pa rete non. Ebyen ok, mèsi. M ap tou antre wi. Dakò. Antre lakay ou wi. Wi, m ap tou ale wi. Dakò, m ale pitit. Ok. Dani pitit, se jan w wè m di w la. Jan w di m nan cheri, pa gen pase odela de sa. Non, pa gen pase odela. An pasan pitit, kounye a w di w pa pran anyen anndan kay la ankò? Non, m pa pran anyen pitit, e sof ti biblo a m te di m ap pran li m ap pran. M ap ale kite l cheri. E pa manti vre non. Ebyen antouka, e w ap tou pran l pou pa bliye lè w prale, fò ta tou mete l kote bagay yo. M ap tou al pran l mete l bò valiz mwen pou m pa bliye. Ebyen e sa vre wi. Wi. Oh Dani, kot ti biblo m nan? Oh oh, kote ti biblo m nan? Gade w sezisman. E pa kounya ou fèk montre m ti biblo a la byen bèl? Wi, kounya m fèk montre w kote l. Lakay ou a antre. Gad kay mwen ap ye. Oh oh. Gad tout sa nan kay mwen ye. Piga e gwo pitit ou ap konn la non. Paske ti vòlè sa fè m al jwenn avè l. Oh oh. Se pa sèl vòlè isit non. Christoo. Jeff.